m ta nan plas Laporta, m pa t ap voye Xavi ale. Sa m di la ka siprann anpil moun, paske m konnen gen anpil Ayisyen ki toujou di w misye p ap regle anyen, fò yo voye misye ale, fò yo dis, fò yo dat. Mwen menm m gen yon konsepsyon diferan de djòb antrenè a. E patikilyèman ekip la chanpyon lòt jou nan Liga. Sa poko gen 1 an. Se menm antrenè a, se pratikman menm jwè yo. E l te fè yon chanpyon solid. Bon, yo pèdi 2 3 pyès ekstrèmman enpòtan ane sa a. Pa egzanp, Ter Stegen, ki te pou bokou nan tit ane pase a. Sa te dwe yon eleman ki te dwe sipoze jwe an favè Xavi. Men mentnan, konprann byen wi, mwen di si m te Laporta m pa t ap retire misye. An reyalite, Laporta pa revoke misye. Misye deside ale. E m sonje apre match sa kont Villarreal la, plis d'une heure de tan pase, misye pa janm vin nan konferans de près la. Paske te gen yon diskisyon antre 2 nèg yo, ant Laporta e Xavi. Pwobableman Laporta pa t dakò demisyon Xavi a. E ke li finalman aksepte l paske se Xavi Hernandez. Men se te pa le plan. Konprann? Se te pa le plan du Barça e revoke Xavi Hernandez. Se yon bagay ki toujou choke m mwen menm lè yon antrenè fin fè siksè, epi kèlke mwa aprè, epi w tande y ap pale de antrenè sa pa bon, li pa konpetan, li pa dis, li pa dat, li pa sesi, li pa se lòt. Bon, se pa li ki te la lòt jou la. Se li ki te la, se li ki t ap fè siksè a, se li ki t ap fè ekip yo, se li ki t ap fè chanjman an, se li ki t ap manage gwoup la, se li ki t ap jere ego, se li ki t ap retire jwè, met jwè. So m pa konprann. Kisa k chanje osi rapidman? Bon, m t ap tande Iker Casillas, ansyen lejand du Real, gòlkipè, chanpyon du mond, chanpyon d'Europe, etc. E misye t ap fè yon entèvyou depi Lèzetazini, paske misye genlè al gade Super Bowl la. Super Bowl la se demen. Epi Casillas di ke el fútbol no tiene memoria. Foutbòl la pa gen memwa. E ke misye di ke lejand klèb la, Xavi, ki chanpyon ane pase, epi kounye a ou tande y ap remete l an kesyon, misye di ke foutbòl espanyòl la bezwen tou plis pasyans anvè lejand yo, anvè enstitisyon yo. Konprann? Bon, mwen m espere ke m pa biyeze nan sa m ap di la, paske Xavi se moun pa m depi Galile, depi le monde est monde. E se yon jwè m te renmen. E bon, pèsonalite ke misye vin transfòme. Paske misye te se yon nèg trè jenere, selfless, sa vle di ki pa wè tèt li, ki pa egoyis. E le footballeur sa a, se te Xavi Hernandez, ki pou mwen menm se te meyè footballeur espanyòl jenerasyon l lan. E mentnan, lè m ap gade antrenè ke misye vin ye a, gen de bagay m pa renmen nan misye, pa egzanp. Se yon nèg ki toujou kwè ke l te merite genyen, se yon nèg ki toujou kwè ke abit ap fè l defo. E m twouve twò souvan misye chache echapatwa sa yo e pou l jistifye move match Barcelone, etsetera. Gen de bagay ke misye di tou lòt jou pandan l t ap demisyone a. Anfèt, misye demisyone a depi 27 janvye, men m pa t ko janm pale de sa paske sa fè dezyèm emisyon ke m fè aprè demisyon misye a. E m te twouve, pa egzanp, lè misye di ke gen de match Barcelone pèdi, li pa menm konn poukisa l pèdi yo. Se yon nèg ki tèlman gen yon fason ke l wè foutbòl la ki diferan, paske pou li, se gen boul la, domine, kreye okazyon, and that's it. E m prèske anvi di m pa konprann. Bon, misye t ap di, misye t ap di l pa konprann tèl bagay, men m prèske anvi di m pa konprann kòman misye fè te gen meyè defans ane pase. Pandan ke se pa yon antrenè ki oryante jwèt li sou aspè defansif kesyon an. Nou wè l sezon sa a. Nou wè l sezon sa a kòman ekip la vilnerab lè l pa genyen balon an. An tranzisyon ou an atak konbine. Ok? Donk, men vrèman, vrèman sa k choke m nan se ke misye, tankou m ta di w li pran nan presyon fanatik oubyen presyon laprès, epi l rive yon kote l pa ka sipòte ankò epi l lage cha a. Xavi apèn si Xavi gen 2 zan nan Barcelone. Li te pran ekip la an mi chemen, epi l fè yon sezon full ki se sezon ane pase a. Champion d'Espagne, vainqueur de la Super Coupe d'Espagne. Epi l fè yon bout sezon la. So misye gen 2 zan. So lè misye rive nan fen sezon an, sa pral boukle. Misye 2 zan edmi nan tèt ekip Barça. M pa konprann ke misye gentan pa ka sipòte presyon sa. Yon presyon ke fòseman l te konnen l ta pral jwenn. Pandan Xavi prale an, w ap wè gen yon pakèt moun k ap di w, oh, misye pa t dwe ko ale. Se kòmsi lè w mouri, y ap di, oh, misye mouri, podyab, men pandan yo pa t vle wè w. Wè, m panse ke wi, Xavi ta dwe ale. M panse sa. Li kriyèl kanmenm, men wi m panse l. M panse l, m repanse l ankò. Se pa ke se Xavi ki te pwoblèm Barcelone non, men m panse ke diskou an li pa t pase. Ou ankò ekip lan te bezwen tande yon lòt diskou. M panse tou ke o nivo taktik Xavi bezwen grandi. Menm si m ap di, m ap repete sitasyon sa ke m renmen anpil, se lè ou imilye sèvo w li mete l an mach. Imedyatman yo imilye w, sèvo w kòmanse ap mache pou l wè kòman l ka retire w nan petren w ye a. Se sa k fè ou toujou bezwen yon moun ki pou souke w. Tout moun k ap souke w san mechanste fò w toujou rete nan sèk moun sa a. Paske li pi itil ou ke moun k ap pase men nan tèt ou tout tan, k ap ba w manti, k ap fè w kwè ou konn fè dis, ou konn fè dat, epoutan manti ou pa pral okenn kote konsa. Yon moun ki souke w, ki fè w konnen ke w pa konn anyen, ou sinon ou poko konn anyen, sispann pouse kò w, moun sa pi renmen w ke anpil moun ou panse k renmen w. Ou konprann? E sa ka rive ke Xavi li menm, paske l'être humain c'est un être perfectible, nan 5, 10 jou, 15 jou, sa m ka pran 2 mwa pou m aprann, Xavi ka aprann li nan yon semèn, paske li gentan nan sfè lan deja. Li se yon jwè ki te jwe nan wo nivo an, e li genyen lisans coaching li nan men l. Donk, si Xavi deside di, ok, m wè sa k pa mache ankò, fò m jwenn sa k pa mache an, ou ka sezi wè li remedye a tout pwoblèm sa yo. Men, sa li montre nou kòm bagaj taktik pandan l nan ekip lan, yo twò limite. Nou pa ka di ke bagaj taktik li twò limite paske li menm se limit li bay tèt li ki pral enpòtan. Men kounye a si li deside montre nou plis, ok, good. Men sa li montre nou dènye tan sa yo, yo te twò limite. Sa ki te pi enpòtan ankò se ke Xavi, pou mwen menm, li te manke lidèchip ekip lan te bezwen an. Paske w ap wè Xavi, kòman li konpòte l. Chak fwa gon move pas ki fèt ou ankò gon gòl ki pa fèt, ou wè l fè w konsa. Ou wè li kòmsi li ap pale anpil kòmsi yon pakèt kreten menn. Se kòmsi l lave men l. E poutan sa l te dwe konprann se ke se ekip li. Tout erè yo se erè l avan tou. Li te sipoze wi gòl lan pa fèt men nou aplodi, n ap kontinye. Li fè l wi men li manke fè l, li pa fè l ase souvan. Se sa m twouve. Reyaksyon l sou ban an, li parèt immature. Goumen avèk abit tout tan, pran katon jòn chak segond, pale anpil, li pa bon. Li bay ekip la yon move enèji. Serenite yon coach sou ban an se li menm ki pral gade tout sa w ye sou ban an l ap reflete sou jwè yo. Ou pè, y ap pè tou. Ou konfyan, y ap konfyan tou. Ou avèk yo, y ap santi w avèk yo. Gon erè ki fèt, ou di yo pa gen pwoblèm, n ap rekòmanse, ou ba yo fòs pou yo rekòmanse. Atitid Xavi, li manke lidèchip sou ban an. Donk se sa m konprann. Li manke sajès, li manke rekil.